Bonswa, bonswa tout moun. Mwen espere ke nou anfòm. Jodi a mwen vle sòti nan silans mwen antanke Ayisyen. E m ap eseye gade sa k ap pase atravè konpatriyòt nou yo ki odela de peyi a. La, m te di tèt mwen, antanke Ayisyen, m pa kwè m ta dwe kontinye ap viv nan silans total, silans ke nou fè a. M panse gen anpil moun ki endinye, gen anpil moun ki fistre, e gen anpil moun tou ki tris paske yo wè konpatriyòt yo k ap pase mizè nan tè etranjè, swadizan Texas oubyen anba pon Meksik lan avèk Etazini kay Tonton Sam. Men, youn nan bagay mwen remake, se paske anpil moun sou rezo sosyo yo ap plenyen de sa. Men kisa n fè an swa? Kisa n di tèt nou kòm Ayisyen? Kòm nasyon ki make listwa? Kisa n di? Èske nou admèt pou n kontinye viv toujou nan kondisyon sa yo? Men fòk nou di non avèk sistèm de moun n ap mete sou pouvwa yo, moun n ap vote yo. Kisa n di tèt nou? M t ap eseye swiv tan tout moun ki vini, swa yo depòte yo, k ap kriye nan ayewopò Toussaint Louverture an. Y ap plenyen, m konprann, wi gen moun ki depanse kapital yo te genyen pou yo te kite tè sa a, pou yo t al chèche lavi miyò nan yon lòt peyi. Men nou menm kisa n di tèt nou? Èske n ap dakò viv? Èske n ap kontinye viv nan fason sa a? Nou pran anpil vakabon, anpil sanzave, anpil vwayou, nou mete yo sou